Kèt, m ap rele anmwe aswè a, wi. Paske m tande n ap pale de yon mega church isi a. M pa gen pwoblèm ak mega church. M ap mande èske n konn dimansyon yon grenn nanm? Le coût d'une âme. Le coût d'une âme. L'encadrement d'une âme. Ou menm k ap swiv mwen au bout des ondes, m ta renmen w byen sezi e konprann sa m ap di w la aswè a. Ebyen, Lavwa Lakte, kote latè plase a. Non, ou an dyaman, men l fè nou avèk latè. A pousyè l fè nou. Se pou n pa frekan, wi. Ah, m pa ka frekan. Frè Michelo, m pa ka frekan. M pa ka frekan. Di moun bò kote w la sa, non, mèt ba l lanmen, di m pa ka frekan. Di m pa ka frekan. Ah, ou menm si w te frekan, ou mèt di sa. W a tou kite frekan. M konnen nou pa vle di sa. Nou tèlman frekan, nou pa vle di sa m di nou di a. E di m di moun ou pa ka frekan. Se di si w frekan pou tou kite frekan, ou pa ka frekan. Kòman w pase w frekan? Mwen pa konprann kòman yon nèg pase, kòman w fè frekan? Bon, m bezwen konn kòman yon nèg fè frekan. Bondye pa pre non. Bondye lwen anpil wi. Men sepandan, on kantik mennen m lakay la. On kantik wi. On kantik, amèn wi. Wè sa yo ta di, je vais monter sur la montagne. C'est là que l'on rencontre Dieu. C'est là que la joie nous inonde. Manman. Sètadi ke lè w tande w ap travèse nan adorasyon, lè w tande legliz, sa fè dyab pa vle wè legliz la. On kote, pou travèse à la vitesse de la lumière, bezwen des milliards d'années, tandis que legliz la travèse nan yon grenn kantik, ayayay. E pa jwèt koze non, mesye. Levanjil e pa jwèt koze non. Bagay ou wè nèg ap imilye, e pa jwèt koze non. E sa fè fò w pran san w pou fè l byen. Amen. Fò w pran san w pou fè l. Amen. Fò w pran san w pou fè l byen. Se yon moman espesyal. Dayè, Ayiti nan yon moman istorik la. Li pa nan mesaj mwen non, men m vle fè w konn sa. Bon, kite m fè ti parantèz sa. Ayiti nan yon moman espesyal, yon moman istorik. M ap raple w ke an 1947, an 1947, Ayiti vote Izrayèl pou l vin nasyon. An novanm 1947. Izrayèl pral etabli. Se yon parantèz m ap fè, moun k ap swiv mwen au bout des ondes. M fè yon ti kite mesaj mwen pou m tonbe la, paske l enpòtan. An 1947, an me 1948. An me 1948, Izrayèl etabli kòm nasyon. Paske nou konnen li te dispèse depi an lan 70 sou Titus. Li fè yon pakèt tan deyò. Li vin retabli ankò an 1948. Al fè yon ti kalkil. Pran ti kalkilatris ou fè yon ti kalkil. 48, 58. 58, 68. 68, 78. 78, 88. 88, 98. 98, 2008. 2008, 2018, sa ba w 70 an. An 2018, te gentan fè 70 an depi Ayiti beni Izrayèl. Sètadi Ayiti gon benediksyon sou tèt li la. E nou ka konstate, pwoblèm Ayiti a kòmanse depi jiyè dènye. Depi jiyè 2018. Sètadi ke sa k ap pase a la, la main de Dieu en contrôle. Sètadi sa k ap fèt la la, se pa ni gouvènman, ni opozisyon, ni anyen, c'est la main de Dieu. Bondye ap met tout nèg toutouni la. Kote nan gouvènman, tout vòlò, l ap mete yo a ni. Nan opozisyon, tout vòlò, l ap mete yo a ni. Sa Bondye bezwen fè a pou l fè l. M pa tande se yon sèl bagay k ap pale nan peyi Dayiti, yon kesyon de sistèm, yon kesyon de sistèm, e pa yon bagay senp ke l ye. Se Bondye ki bezwen fè yon bagay pou peyi sa. Bon, passons. Sètadi ke fidèl la, m vle chak moun ki la pou konnen nanm ou, li depann de vi familyal ou. Paske gen timoun ke w genyen tèlman ap bwase bil ou pa ka fè levanjil, ou pa ka chante yon kantik. Timoun nan ap rantre, l ap fimen dwòg. Ou ka chante? A? Di m kòman ou pral chante pandan ke ou gen jèn demwazèl la l pati. Ti pitit pa w la, men w tande l nan lesbyèn. Di m kòman ou pral chante la. Ki chante ou pral chante pandan pitit ou al nan lesbyèn, epi l ap fè jès yo devan w. Ou gon jèn gason, timoun ke w konnen w leve w bay tete, ou leve l epi w gade w l ap vire dèyè l sou ou. Ou wè l vin yon jèn gason konn se ti zanmi l épi l di w se e boyfriend li. E pa yon ti fi non. Kèt. Hein? Se pa yon ti fi non, yon ti gason parèy li, li di sa se boyfriend mwen. E sa fè m ap pale a tout paran la aswè a. E depi timoun nan timoun, paske m santi isi, timoun yo, yo lage yo. Ou la? Yo pa edike timoun yo. Timoun yo malelve. Timoun ap vin devan, e pou aprann li di moun bonjou. Timoun ap pase sou ou, l monte sou ou. Ay! On sa k mòde l. Ay! Kòman ay la? Si w pa prepare l depi timoun, l ap vin gran, l ap bat ou. Ou pa ka al drese l, paske Bib la di l enstwi lanfan. Li pa di enstwi ladilt, men l enstwi lanfan. Lapè Bondye avè nou, wi, legliz la. Li pa di l enstwi ladilt, men l enstwi lanfan. L enstwi lanfan selon la vwa kil dwa swiv. Oh, li pa konn anyen. Ou pa bay timoun li ye, pa bay kote l timoun nan pou teke l. Nan 3 zan, l pran pla. Gen granmoun la pa pase sou li. Timoun nan pase kòmsi se ryen netè. Nou bliye tout kilti, nou bliye tout bagay. Aprann timoun nan mache, al di pastè Harry bonswa, al di pastè Harry bonjou. Epi avèk anpil respè, m aprann li mache, mache pou l al di bonjou a. Ou wè l ap bat kò l pla, dwat mwen di w. Mache al di pastè Harry bonjou. Monchè, lè l vin jèn gason, ou pa bezwen goumen avè l. Lè l jèn gason, depi l wè pastè Harry. Bonswa, pastè Harry. Paske ou pa ka di m ou pa sibi sa. Timoun k ap monte sou ou a, ay! Bon, kote l pral respekte w? Paran yo koz, avè n m ap pale. Vi familyal nou pa bon. Sètadi ke nou gon reyon nan nanm nou ki gen pwoblèm. Depi vi familyal ou pa anfòm, ou gon reyon nan vi w. Reyon de vi familyal la pa oke. M pa pran anpil sou sa non. M ta ka fè tout yon seminè sou sa sèlman. Sur la vie familiale sèlman. Kòm se preche m ap preche, m pase sèlman, m montre w. Se montre m ap montre w li, m p ap etidye, m p ap ka etidye l avè w, li twò vas. Men Bib la di, l'instruit l'enfant. Non sèlman ou gon vi familyal, nanm nan gon vi familyal, gon vi familyal ki anbranche avèk vi espirityèl la, men il y a aussi la vie sociale. Non sèlman ou gon vi familyal, men ou gon vi sosyal. Chak moun ki la. Avan m pale, wi, chak grenn moun ki la. Mwen menm, mwen gen vi familyal la, ou genyen l. Èske ou la? Ou gen madanm ou, pa gen pitit ou? Ou gen fanmi, dayè, lè w pale de fanmi, gen fanmi elaji, gen fanmi restrent. Fanmi elaji an, ou wè, ou kapab gon, ou ka gon tonton, ou ka gon frè, et cetera. Men fanmi restrent nan, oubyen la famille nucléaire, ebyen, gen manman, papa, pitit anndan mezon ke w ye a. Sètadi ke fò w travay byen pou levanjil ou oke, fò vi familyal ou oke. Nou pa ka viv dans l'unité, paske ki sa k pral kreye pwoblèm nan? Paske depi fanmi lan gaye, kou m pral rantre pou m al fikse fanmi lan, ou pral fè kont avè m. Ou pral fè kont avè m. Paske nan eta timoun nan ye a, se depi piti pou m ede w teke l. Se depi timoun pou m di w leve l byen. Si w pa t leve l byen depi timoun, ou pa bezwen konnen lè l gen 14, 15, 16, 17 an, l pral anyen. Pa gen fanmi la, dayè, pa gen kote ou pa leve timoun. Se ou pou leve l byen. Depi timoun nan gate, m wè manman l, m wè papa l. Pa vin kraponnen m. Sa fè isi, moun pa fè m fè grimas, vin di m priye. Priye pou kisa? Ou vin fè 20 an w ap gate pitit ou, kounye a ou vin mande m priye. Sa m pral fè pou sa? Bwa kwochi sa, sa m ka fè pou li? Hein, vye bwa kwochi sa, sa m pral fè pou vye bwa kwochi? 20 an w ap gate l. Kounye a w panse jèn ka drese l? Hein? Vin nan revèy, rele anmwe ka drese l? Sa se yon bagay pou n kòmanse depi anba. Sa k gate deja gate, men sa k poko gate yo, ann ranje yo. Nanm nan gen lavi sosyal ladan l. Vi an sosyete. Ou la? Vi an sosyete, lavi sosyal. Li atache a nanm nan. Se yon dezyèm reyon de vi. Sètadi ke si m gon fidèl m ap mennen, non sèlman fò m konn vi familyal li, fò m konnen l sou le plan de vi familyal, fò m konnen l tou sou le plan de vi sosyal. M pa ka gon fidèl li enjenyè, m pa konn si l enjenyè. M pa ka gon fidèl li kontab, m pa konn si l kontab. Èske w la, pastè Harry? Dayè, m ap di pa, sa m ap di yo la yo anpil. On paran la, on timoun leve la legliz lan, li pral nan kolèj, li pral aprann on metye pou pastè a pa konnen. Pastè ta dwe konnen pou l nan achiv pastè a, ti pimoun sa k prezante o tanp la, k leve la, kounye a l pati, l pral nan kolèj, li pral etidye yon disiplin, fò l ta chita a pastè a pou l di pastè m pral etidye pou m priye avè w epi m delege w. Pafwa timoun nan pati l al etidye, pastè pa konn anyen. Lavi sosyal. Pou m konn kòman, kijan l pral frekante. M tande ke l ap pati, kote w prale? O, m prale wi, m ap kite isi. Kote w prale? An, m pral etidye wi, men Boston m prale. Men, ou pral Boston an, manman w ap chita avè m pou m, ki kote w pral Boston an? Paske gen anpil timoun ki tonbe nan pederas, e pandan yo nan, a, e pa vre. Pa vre. Se pandan yo nan campus la, e la yo lesbyèn. Se pandan yo nan campus la, e la yo pederas. M te gen yon jèn gason fidèl mwen, Ayiti, li t al fè yon etid an Frans. Lè l rive nan campus kote l desann nan, jèn gason yo, pafwa y ap veye l kilè l ap benyen. Misye di se anba goumen pou l benyen. L ap dòmi, fò l veye si savon l tonbe, l pa ka bese. Sa di se yon sosyete tèt chaje l ye. Sa di fò m kontwole l sur le plan social. Sa se yon ti eleman tou piti m ap ba w nan, yon ti pwent wi. Vi sosyal timoun nan. Mesye, si pastè, nèg m ap tande k ap di yo pastè jodi a, mesye, sa fè m mal. Sa fè m mal, mon frè. Paske sa fò konnen l. Paske lè timoun nan ale, l vin devni pederas. Lesenyè pral mande w kont de nonm sa. Kòman entèl fè vin pederas, wi? Men si m te di manman an, entèl, si l al lòt bò sa a, fò m konn kote l ap desann, wi. Fò l gon tonton k ap voye je sou li, fò l gon tantin k ap voye je sou li. Si pa gon moun k ap veye l, al lage l la, pito l al Miami, nan Miami Dade la la. La sou kontwòl makonnen l. Men al nan Boston, m pa janm gen kontwòl li. 1 an pase m pa wè l. Li fon pase wè m pou peryòd desanm. Aprè l file ankò, l pati, m pa konn anyen de li a. Yon jèn fi de 10, 18 an, 19 an, 20 an, ou lage l konsa. Enben sosyete a fini avè l. E gon tèks nan Pwovèb ki di la sangsue a deux filles. La sangsue a deux filles. La première fille s'appelle Donne. La deuxième fille s'appelle Donne. Si w gen telefòn, Google pou mwen. La sangsue a deux filles. Tande? La sangsue. Chèche l pou mwen si nou jwenn li, silvouplè. N ap fè m, n ap rann mwen yon gwo sèvis. La sangsue a deux filles. La première fille s'appelle Donne. La deuxième fille s'appelle Donne. Se sa nou gen nan tan sa a. Nou gen yon legliz sansi. Yon legliz sansi. Ou wè n ap pale an Ayiti, gon sistèm peze souse. Legliz se sistèm sa a. Se yon legliz peze souse n gen. La san, manman. Gade yon vèsè, mesye. La sangsue a deux filles. La première fille s'appelle Donne. La deuxième fille s'appelle Donne. Trois choses sont insatiables. Quatre ne disent jamais assez. Legliz se youn. Le temps nous manque pou m pale de la vie académique. Kote pou legliz ap ankouraje moun yo al lekòl. E pa yon legliz ki kenbe moun yo nan jèn tout lasent jounen. M gen lè pou m bay, pou m nan jèn nan, men m gen lè pou m lekòl. Se yon krim li ye, tout lasent jounen, timoun ap kouri moute nan jèn, tout lajounen, epi y ap grennen pitit. Y ap grennen pitit tout lajounen. Paske yo gon jèn, paske yo kwè nan yon mirak. Non, se krim ke li ye. Legliz pa ka fonksyone konsa. Wi, gen mirak nan legliz, se vre, men legliz se yon vi li ye. Fò m gon vi, fò m mennen vi m. E gen legliz jodi a, yo pa ka pale paske yo fè anpil krim. Yo kenbe nèg nèt, yo pran tout tan yo nan ministè. Fè tout vi yo ap fè ministè, men yo fè tout vi yo mizerab tou, yo pa janm anyen. Ou pa ka nan ministè tout lasent jounen, maten, midi, swa, epi menm lekòl pitit ou pa ka peye. E se yon wont ke li ye pou w santi se lè moun ap vin ba w ti monnen pou al peye lekòl pitit ou. Non, e pou m travay. Mwen menm, pou le moman, Bondye rele m an plen tan. Li rele m an plen tan pou m travay an plen tan. Lè l rele m an plen tan, m pa egare. Lè l rele m an plen tan, e vle l pa vle m al fè travay fizik, men l pa anpeche m travay pou m fè kòb. Ou la avèk mwen? M ka pa yon jounalye, men m se yon antreprenè. Lapè Bondye avè w, wi. M ka fè 3 mwa deyò, men m gen travay, m gen antrepriz mwen k ap fonksyone. M ka rete la, m di Ayiti, m gon pwoblèm, wi la, m bezwen 500 dola, voye l pou mwen. Fè tèl, tèl bagay, voye 500 dola pou mwen paske m angaje. M Etazini la, m bezwen 1000 dola, voye l pou mwen, silvouplè, m bezwen l. Wi, fò n gon pwojè nan bidjè legliz la, fò n gon bidjè pou n bay. Legliz la ranmase 100 dola, bon, nou gon bagay nan 100 dola, bon, n ap bay 15%. N ap met 15 dola disponib pou moun ki nan nesesite. M ouvri yon kont espesyal. Nan kont espesyal la, m met yon ti kòb sou li. Si nou pa vle fè l, met yon ofrann la, di ofrann nesesite. Lè n fin fè ofrann legliz la, fè yon ofrann nesesite. Epi kòb sa mete l sou yon lòt kanè pou lè yon moun gon pwoblèm, pou n kapab vole al rann yon sèvis. Ke Bondye beni legliz la aswè a. M swete legliz la konn responsabilite l. Lapè Bondye avè w, wi. M vle chak grenn moun la konn responsabilite w anndan levanjil la, tande. Qu'il en soit ainsi pour vous et pour moi. Que l'Éternel vous bénisse tous. Pa, ey, ey, pa fè sa, pa fè sa pou mwen, silvouplè.